Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen swete e priye ke nou anfòm. M pa t sipoze poste okenn videyo jodi a, men lè w se yon sèvant Bondye li pale avè w, se devwa w pou w obeyi e fè sa li mande w pou fè a. Ok. Gen plizyè nan nou k ap plede wè nimewo 11 11. Si se pa 11 11, sa vle di 11 è, 11 è epi 11 minit. Se 1 è 11 minit. Se swa 4 nimewo sa, 11 11, 4 4, epi 1 1 1, 3 1. Men ou pa konn sa nimewo a vle di. Ou plede ap wè l, e si w pa wè l nan travay ou, pandan w ap pase yon kote, ou wè l. Si w pa wè l lakay ou, pandan w ap pase yon kote, ou wè l. Si w pa wè l nan, pandan w ap gad telefòn nan, lè a konn rive sou 1 è 11, li kapte atansyon w. Oubyen tou, lè lè a 11 è 11, li kapte atansyon w. Men w pa konn sa li vle di. Mwen pote definisyon de lè sa yo pou ou. Ok, premye definisyon an, Bondye ap chache pou li vin youn avè w. God is looking for you. Yeah. God is looking for you. He want to be one with you. Gen de pati nan mesaj lan, gen de definisyon nan lè sa ke w wè a. 1, 1, 1. Bondye ap chache pou li vin youn avè w. Youn, li bezwen fann nan ou. Li bezwen tou pou ou menm, ou fann nan li. Sa se premye definisyon an. And you even feel it. Like, ou menm santi sa. Ou menm santi ke, ou santi ke lespri ou an kwense. Ou santi ke, menm konprann ou pa ka konprann tèt ou. You like, oh, sa k ap pase m konsa, m santi m enève, m santi lespri m kwense, menm gen de rèv w ap fè lè w leve nan maten, ou pa ka sonje rèv yo. Rèv yo yon ti jan ekate memwa w, ou pa menm ka sonje sa w wè an. Ou pa ka sonje sa w wè an, ou santi w twouble. So, jan mwen sot di an, premye definisyon an, nimewo w wè an, Bondye ap chache pou li vin youn avè w. So, it is a, se yon apèl pou w konprann, pou vire je w, pou vire tèt ou, gade kreyatè ki te kreye w la. Gade kreyatè ki te kreye imanite, ki te kreye mond lan. Ok? Sa se pou premye tip de gwoup moun sa. E w ap santi tou, w ap konnen si se pou ou li ye vrèman vre. W ap konnen si se pou ou li ye vrèman vre. E pifò nan nou menm, like, ou gen tout bagay, ou gen yon vi ki stab, ou ka manje, ou ka bwè, ou gen kay, ou gen machin, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm materyèl sa yo. But for some reason, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, ou jis santi w annuiye, ou santi lespri w pa an pè, ou santi ou, you know, I don't know, m pa wè sa m ta di ankò. But ou plede ap wè nimewo 1, 1, 1. So, se Bondye k ap chèche w. Li bezwen pou l vin youn avè w. Li bezwen pou l vin youn avè w. Si m pa vle di Bondye, m kapab di tou Jezi Kris. Jezi Kris bezwen vin youn avè w. Ok? So, just cry out to him. Premye bagay pou fè pou Bondye ede w, li di sa nan pawòl li, se si w kwè, se si w ap chèche l, yon moun k ap chache l, vrèman vre l ap revele tèt li a ou menm. Men se si w chache l. Ok? Chache li, e mwen garanti w, li pral kòmanse revele tèt li avèk ou menm. Ok. Dezyèm definisyon de 1, 1, 1, 1 a. Sa vle di 11 è 11. Ok. Dezyèm definisyon ki sa? Moun ou ta sipoze, ki ta sipoze nan vi w la, sa nou rele de mari w, madanm ou, si w se yon gason, madanm ou, madanm ki ta sipoze, fi ki ta sipoze madanm ou an, ki ta sipoze ede w, ki ta sipoze manman pitit ou, ki ta sipoze ba w yon bon fwaye, yon bon kay, e ou menm tou si w se yon fi, mari sa ki ta sipoze nan vi w la, k ap renmen w, k ap chouchoute w, k ap sipòte w, k ap leve w anlè, gade, k ap fè w tounen rèn li an, that person is looking for you. Yup. Moun sa ap chèche w. Oh my God. L ap chèche w. Li santi li sèl. And l ap plede ap di tèt li, oh Bondye, kilè m ap jwenn moun pa m nan? M santi m pa kapab. Kilè m ap jwenn moun pa m nan? That person is looking for you. Moun sa ap chèche, moun sa ap panse de ou menm. L ap panse avè w. Sa nou di, anglè a rele li kingdom spouse. Moun ki ta sipoze nan vi w la. L ap chèche w. Sa se definisyon, dezyèm definisyon 111 an. Yep. So, open your heart to love. Open your heart to love. Ouvè kè w pou renmen. Ok. Oh, thank you God. Thank you Holy Spirit. E gen nan nou menm ki marye tou, ki marye wa moun nan bò kote w. But gen yon vid nan nou menm. Gen yon vid. Nou pa konprann lòt. Ou pa konprann mari w, ou pa konprann madanm ou. I just feel it right now. Ou pa konprann mari w, ou pa konprann madanm ou. Men nou marye, wi, nou marye, nou nan kay, n ap viv. But pa gon koneksyon vre. Pa gon koneksyon. Pa gon lanmou k ap manifeste antre nou menm. Pa gon tèt ansanm. Ou nan bò pa w, moun nan nan bò pa l. Nou pa vin ansanm. E tandiske maryaj, lè w marye avèk yon moun, ou vin yon sèl avè l. So moun nan santi gon tou vid, like, I don't know. I'm not married, so gen de nan bagay m pa ka antre. M pa marye, gen de nan bagay m pa ka antre. But se jis, Bondye te ban m mesaj la. M pa t menm te gen plan pou m poste videyo jodi a, but he said today. Li di jodi a menm maten an fò m poste l. So se sa mwen fè. Mwen ba w definisyon an, mwen pote mesaj la ba ou. Ou menm k ap plede wè 1 1 1. Gen de definisyon e w ap konnen nan ki pati ou tonbe. Si se premye definisyon m te bay lan, oubyen tou si se dezyèm definisyon mwen te bay la. Bondye beni w. Bye bye.